IRGPN yo resevwa yon lòd pou yo fè zewo, pou yo pa tire kèlkanswa sitiyasyon, se sèl Dimitri Herard k ka bay li. E sa Dimitri Herard vin di nou jodi a? Sa l ap vin rakonte la a mentnan? Sa vle di, etan done y ap pale de eleksyon, kounye a l ap vini, l ap vini yon fason pou yo vin lave moun. Mwen menm mwen di, an oken ka, yo pa ka tire Jovenel Moïse san la patisipasyon, san la kontribisyon de Joseph Michel Martelly. Ke m vle moun konn. Yo pa ka tiye Jovenel Moïse. Paske de chanm Jovenel a palè nasyonal, se prezidan Martelly ki te bay, ki kite Dimitri Herard, e Dimitri, tout moun sa yo, se de moun ki te deja avèk prezidan Martelly, epi yo di l, kenbe ekip sa a! Kenbe ekip sa a. Or, vwala ke jodi a, Jovenel te genyen yon zam lakay li, yon AK 47 pou pwoteksyon l. Se pa moun deyò ki pran zam nan, men se nèg ki nan sekirite Jovenel ki retire zam nan nan chanm Jovenel, ki pran zam nan e ki deja planifye, konnen yo pral touye Jovenel. Dezyèm bagay, Dimitri Herard kòmanse planifye asasina Jovenel Moïse depi lè yo bay misye yon kantite lajan pou yo al peye moun Marion. Nèg yo bezwen lajan, yo tann anbiskad menm yo menm, anba mòn kabrit, yo pran lajan. Imajine nou mesye, 8 nèg nan tou lè peyi di mond, meyè kòmando pa gen plis ke 8 nèg. Ou gen 4 nèg nan yon blende, ou gen 8 nèg, 4 nèg nan yon pikòp, anba kòp, epi nèg yo kanpe, ekip Dimitri Herard kanpe, li wè nèg Bsap sot anba raje a, paske m kwè nou bliye sa. Li konstate gen, li konte 40 nèg ki vin pran kòb la nan men yo, men yo pa pran yon kout bal. Li fè yon rapò, li di wi, anba mòn kabrit te gen nèg Bsap, gen 40 nèg Bsap ki sot anba raje a, ki vin pran kòb la nan men yo, kòb ki ta pral peye ouvriye, anplwaye ki t ap travay nan Maryon. Li kòmanse, yo kòmanse planifye chèche zam, chèche lajan pou yo asire yo. Se kòm otomatikman, depi menm jou sa a, nèg sa yo fin fè sa a. Se kòmsi yo gentan voye yon sinyal, sa vle di, si nou vin pran Jovenel nan men, pa gon kout bal k ap tire. Laprèv nou wè, 40 nèg sot anba raje an Bsap, epi yo pran kòb la, epi pa gen youn nan yo ki grafonyen, pa gen youn nan yo ki blese, sèlman kòb la, 40 nèg. Men sa ki enteresan nan kesyon an, yo konte, yo wè se 40 nèg. Men sa Dimitri Herard ap rakonte nou jodi a, sa l ye? Dimitri Herard, sa l ye sa w ap rakonte a? 40, kiyès nan nèg yo ki resevwa lajan nan 30 milyon dola kale a? Premye nèg ki rive nan zòn nan, kote sèvè kamera Jovenel Moïse la? Kote kamera ki t ap siveye, ki sou rega sekirite ISGPN yo? Se yo. Dayè, lè bandi yo antre nan kay la, yo pa konn kote l ye dabò. Se moun ki deja nan kay la, ki t ap sekirize kay la, ki konn kot sèvè sa a kache. Nou dakò avè m? Nenpòt moun deyò pa ka annik soti deyò pou l rantre nan kay la epi l konnen gen tèl espas se la sèvè kamera ye l al pran l. Se nèg ki nan kay la, se nèg ki abitye manivre kamera a, ki konn kote l ye, ki rantre k al pran sèvè kamera a. Jodi a, Dimitri Herard poko janm ka di nou. Rapò Dimitri Herard avèk nèg Boulos, yo fè Boulos kite kay li, Boulos al lwe kay bò kay Jovenel pou l ka gade perimèt la. Pou yo ka metrize zòn nan. Dimitri Herard pa okouran kòm chèf sekirite prezidan an. On gwoup nèg etranje vin lwe kay nan perimèt kay prezidan an, k ap pale panyòl, k ap pale tout lang. M ap sekirize prezidan an. Sèvis ransèyman m pa di m ke gon gwoup etranje k nan tèl kay, sa yo vin fè nan perimèt limit kay prezidan an? Alòske ou abilite, ou gen otorite pou sa, pou zòn kay prezidan se yon zòn ki friz. Otomatikman gon gwoup moun etranje ki vin nan perimèt la, li pa t gen pratik, li pa t abilite, yo lwe kay la, ISGPN dwe konnen konbyen moun ki la, kiyès yo ye, pou konbyen tan yo ye. Si se etranje, kote pèmi sejou nou? Kot pèmi sejou etranje sa yo? Kisa nou vin fè? A kiyès nou ap travay? Pou kiyès nou vin la? Hein? Epi jodi a w ap vin ranse, w ap di ou te nan lekòl Ekwatè, ou t al aprann vòlè, ou t al aprann touye prezidan ann Ekwatè, men ou pa t al aprann fè sekirite. Paske sa ki fèt la, fòk gen moun ki pran kouraj nou a de bra pou nou kontinye kanpe anfas nèg yo pou nou di lakou dapèl nou mande w yon lòt fwa ankò. Se pou Ayiti n ap fè sa. Mwen menm, m pral pran yon senp egzanp pou m di nou. Lè m ap goumen kont Jean Bertrand Aristide avèk ekip li, nèg ki te gen manda damne kont yo, mwen di, m t ap denonse. Peyi a pa t pran sa m ap di a kè. Oke? Peyi a banalize m. Alòske se mwen k ap bay verite. Lè m vini avèk dosye, mwen di, Claude Joseph, Men rapò, men relasyon, men sa l te genyen nan kad asasina, men responsablite Claude Joseph. Menm sou baz, se ta, admettons se ta enkonpetans, li dwe sanksyone. M pa bezwen di w, li konplis. M vini al fè yo, m esplike l. Kounye a la, se lè Babekyou pale, yo ap al tande sa Babekyou te aprann pou verite. Jodi a, m tande Louko Désir resi asime pou l di wi, li pale avèk jij Lamarre Belizaire. Men, mwen menm tout sa m te, m te konnen manda yo la. Kòman pou m gen de moun ke lajistis ap pouswiv pou vòl, mesye se pa nenpòt enfraksyon pa vre, vòl, se pa mwen ki di l, se yon komisè gouvènman ki fè yon rekizitwa, ki fè yon sezin kabinè denstriksyon, li mande pou kabinè denstriksyon pouswiv yon nèg pou dwòg, pouswiv yon nèg pou vòl, pouswiv yon nèg pou detounen, pou detouneman de fon, pouswiv yon nèg pou blanchiman, epi pou m dakò nèg sa a, se li m pral mete anndan yon komisyon prezidansyèl. Men, nou tout pa di anyen, nou dakò. Epi jodi a n t ap tann mye, nou t ap tann lòt peyi. Non! Ebyen, se yon fason pou m di, si jodi a n pa konbat Sa Dimitri Herard ap vin fè la, demen maten ou pral gen kriminèl la ki pral vin kandida. Paske Ayisyen se pèp ki sansib, gen kè santiman, depi w ap pale bon ti fransè, depi w vin bay manti, ou konprann, kounye a opinyon an, l ap chèche lave tèt li nan lopinyon. Alòske, an oken ka, gen de moun, lè w pran yon nèg tankou Claude Joseph, Menm lòske yo pa ta jije pèsonn moun, ou pa ka pa jije Claude Joseph nan kad asasina Jovenel Moïse. Menm lè w pa ta jije pèsonn lòt moun, ou pa ka pa jije Dimitri Herard. Paske moun nan, kriminèl la gen dwa gen entansyon, li gen dwa vle fè krim nan. Men m gen de moun mwen peye pou sa, pou anpeche moun nan mete an egzekisyon fòfe l la. Sa vle di, sa vle di kisa? Menm lòske Dimitri Vorbe, Don Kato, Pierre Esperance, e Moïse Jean Charles, tout moun sa yo ta gen plan pwojè, yo gen kòb pou touye Jovenel, men m asire m ke gon inite ki rele IRGPN ki p ap kite nèg yo rive sou Jovenel Moïse. Sa vle di si m gen pou m sanksyone dabò, se premye moun ki te gen responsablite sekirize prezidan an dabò pou m pran, e pa la swit mwen pral gade kiyès ki te vin sou li. Men obstak la, se ajan an, se Dimitri Herard. Obstak la, se CSPN nan. CSPN nan, pou kisa CSPN nan? Li gen minis enteryè ki gen lajan entèlijans. Li gen minis de la jistis ki gen lajan entèlijans. Li gen lapolis ki gen lajan entèlijans. 3 a 4 mwa y ap planifye lanmò yon asasina yon prezidan de la repiblik. Moun sa yo pa ka pa okouran. Yo pa ka pa okouran. Si yo di w yo pa okouran, gen 2 fason yo ka pa okouran, yo ka moutre w. 1, enkonpetans. E si se enkonpetans, lalwa sanksyone l. 2, se konplis. 3, se non asistans a pèsòn an danje. Prezidan an danje, li rele moun, li pa jwenn pèsòn moun wi. Alòske Leta peye yon gwoup moun pou prezidan. Peyi a peye yon gwoup moun pou sekirize prezidan. Sa vle di moun sa yo, le CSPN ki t ap dirije pa Claude Joseph, gen responsabilite pou yo pran prizon a pèpetite, kòm pa gen fiziyad. Ki ta dwe fizye yo, tout moun ki patisipe se fizye pou yo ta dwe fizye yo, paske yo pat fizye moun ki te fè ki te fè premye tantativ koudeta a. Nan koudeta depi w al fè koudeta gen 2 bagay ki ka rive w, prizon, asasina. Mwen m te nan plas Dimitri m t ap fizye moun ki vin fè koudeta a, m t ap fizye yo paske se nan afwontman m ye. E ou menm si kadav ou ka pale la di nou. Ou ki te touye prezidan an, ou fè wonn ou mawon, epi kounye a ou vin ap ranse nan figi moun, w ap vin di w te sesi, ou te sela, ou te se lòt bò. Sa vle di konferans maten an, se pou nou di 1, Dimitri Herard bay prèv, bay eleman, bay endis kil fo ke li bèl e byen patisipe dan lasasina de Jovenel Moïse. De se fè nou mande lakou dapèl, non sèlman pou al rechèche lòt kriminèl, lòt vwayou delenkan ki nan lari yo, paske jodi a ou pa ka di m ou ap jije, ou gon jij denstriksyon serye, ou gon jij denstriksyon onèt, ou gon jij denstriksyon k ap rann peyi a sèvis, l ap fè, l ap enkilpe pou veritab kriminèl Jovenel Moïse yo pa enkilpe. Dimitri Herard te nan kache. Dimitri Herard te nan prizon. Li sot nan prizon, li evade. De evade, li rantre nan mawon. De mawon, li tyaske, l pot tèt li tounen pou peyi a wè l. E de fèt, li pote tèt li tounen. E li vin konfime deklarasyon, lè w li antre lè liy, lè w li kò Dimitri Herard, ou wè se yon nèg ki te bèl e byen enplike e patisipe e itilize konfyans Jovenel te mete nan li pou te fè pou fè asasinen Jovenel Moïse. Deklarasyon Dimitri Herard, li pote prèv, li pote evidans ki montre efektivman, e tankou jan Gabriel Fortuné te di, parenn nan manje fiyèl la. Se parenn nan k asasinen fiyèl la. Se egzakteman konfimasyon Dimitri Herard vin fè nan kad asasina ki fèt sou Jovenel Moïse. Ebyen, nou menm, gen moun ki kapab rive o kou de wout. Yo santi sa twò dire, nou dekouraje. Oh, Jovenel mouri deja. Men, m ap di nou, konba n ap mennen la, nou p ap mennen yon konba paske Jovenel mouri deja. Nou vle mennen yon konba pou pa janm gon dezyèm Jovenel Moïse, paske otan ke nèg sa yo vivan, kapab gen yon Jovenel, yon twazyèm, yon katriyèm, yon senkyèm Jovenel asasinen. Lè m di Jovenel asasinen, yon fason de pale, sa vle di ka gen divès lòt prezidan malfra sa yo kapab, ki twouve yo anndan enstitisyon Leta, kapab asasinen. Jodi a nan katchouboumbe nou ye a, nou vle ke peyi a konnen ke lapolis, malerezman, se byen malere ke n ap di sa, lapolis jwe yon wòl preponderan nan sitiyasyon peyi a ye a, paske nèg ki planifye, ki te aksepte pou pa tire menm yon kout bal pou yo asasinen Jovenel Moïse, se lapolis nasyonal, paske se li ki genyen prerogativ pou te pou sekirize prezidan. Jodi a nou wè Dimitri Herard vini nan radyo, nan televizyon, li vin, yo voye l vin okipe opinyon pou vin detounen atansyon, pou pèmèt gen de bagay k ap fèt, pou y ap fèt, epi kounye a pou n ap pale de Dimitri Herard. Mwen m ap di Dimitri nou pa pran nan sa a. Masak Kafou fè e Kenskòf la fin fèt. Pandan mesye gang yo ap planifye kanaval, epi se nan fouchèt sa a Dimitri Herard parèt. Alòske nou konnen rapò, relasyon ki lyen Dimitri Herard genyen avèk mesye ame yo. Poukisa se jodi a? Poukisa se pandan masak y ap goumen pou yo retire nan men Rameau, epi se moman li vini pou l vini avèk, pou l montre li se yon espè, li te nan sesi, li te sela, li te se lòt bò. Dimitri, sa n ap tann de Dimitri Herard poko janm di. Dimitri Herard dwe di peyi a, depi nan premye koudeta te fèt la, 7 fevriye 2021 an, malgre prezidan an ba l tan kil fo, li pa t janm de fason aktiv, lapolis pa t janm aji pou te pèmèt ke moun sa yo jwenn sa yo te dwe, sa yo te merite. Men ou gade, Se kounye a l ap vin di w li, si, si, si. Bon, on nèg menm mal w ap fè, yo mete w nan 5 mal. Omwen fè mal la byen. Ou pa gen yon polisye, yon ajan w ki pran yon katouch, ki pran yon kout zong, ki. Alòske m vle ke tout moun konnen ISGPN se enstitisyon menm jan lame l ye. Kote yo mete sòlda a, kote yo mete polis lan, lòd yo ba li a se li l ap egzekite. Ò tout lòd polisye ISGPN jwenn pou yo pa goumen avèk mesye kolonbyen yo, li pa vini de lòt nèg, li vini de Dimitri Herard, paske li k chèf yo. E li k ka ba yo kòmann, e li k ka retire kòmann nan men yo. Pou kèlkanswa ajan ISGPN, sèl moun ki abilite, menm nèg ki te chèf polis la, Mario Andresol, e pa Mario Andresol, Léon Charles. Léon Charles pa ka ba l lòd, pa ka bay Dimitri lòd, Dimitri resevwa lòd sèlman dirèkteman de prezidan. E lòd ki sòti de prezidan, sèl moun ki ka bay ajan ISGPN yo lòd, se Dimitri Herard. Pèsonn pa ka di, pa ka di yon polisye, padon, pa atake, zewo, si se pa Dimitri Herard ki di zewo. Pèsonn moun, okenn lòt enstans nan dan enstitisyon polis la pa ka bay lòd sa a, e si l ap bay lòd la, se Dimitri Herard l ap transmèt lòd la, e pou Dimitri li menm, li transmèt li a kò a. Paske, menm lè w tande li sou kont polis nasyonal, men prezidan gon rega dirèk sou li. E nan, paske se li k ap sekirize prezidan. E kounya la, Dimitri Herard, tankou m di, si pou l resevwa yon lòd parèy, se sèlman prezidan. Sa vle di, se menm jan.